Hola, muy buenas tardes. Hoy día es un placer para continuar con la clase de español. Vamos a continuar. Yo creo que estaba muy bien para ustedes la primera clase, pero te pido disculpa por en caso este video la lectura si no sale bien, en caso. Bueno, gracias. Vamos a continuar una conversación. Conversación. Bonswa, nou pral kontinye avèk yon konvèsasyon nan lang espanyòl la. Nou kòmanse nan bò espanyòl la, nou di Buenos días. Buenos días. Chak sa m di, w ap repete l. Cada cosa digo, vas a repetir para aprender bien. Chak sa m di w ap repete yo pou w ka aprann byen. Buenos días. Buenos días. Bonjou. Buenas tardes. Buenas tardes. Bonswa. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Kòman ou ye? ¿Cómo estás? Kòman ou ye? Oubyen si se yon moun ou vin nan yon biwo, ou gen dwa vin nan yon biwo, ou pa di moun nan ¿Cómo estás? Ou di ¿Cómo está usted? Pou voudwaye l. Se toujou kòman ou ye? Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Mwen byen, mèsi. ¿Y tú? Bien también. ¿Y tú? Bien también. E ou? Mwen byen osi. ¿Cómo te llamas? O sea, ¿cómo se llama usted? ¿Cómo te llamas? ¿Cómo se llama usted? Kòman ou rele? ¿Cómo te llamas? E kòman ou rele lè ou titwaye moun nan. Men konsa ou gen dwa voudwaye moun nan, egzanp ou vin nan yon biwo de travay oubyen yon moun ou rankontre premye jou, w ap mande l kòman l ye, ou di, ¿Cómo se llama usted? Yo me llamo Jean. Yo me llamo Jean. Mwen rele Jean. ¿Y tú? Oubyen, ¿y usted? ¿Y tú? Osea, ¿y usted? E ou? Yo me llamo Janet. Yo me llamo Janet. Mwen rele Janet. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? Kote ou prale? Voy a trabajar. ¿Y tú? Voy a trabajar. ¿Y tú? Mwen pral travay. E ou? Voy a trabajar. ¿Y tú? Mwen pral travay. E ou? Yo también. Yo también. Mwen menm tou. Ya nos vemos. Ya nos vemos. Oke, n ap wè. Oke, n ap wè. Oke, sa se dezyèm leson nou pote pou ou. Nou kapab kontinye avèk kou a. Pi devan nou pral vini avèk pwonon pèsonèl yo. Rete abòne avèk chanèl la. Si ou byen ou vle pale espanyòl byen, pou nou kapab ede w. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Vamos a continuar con las clases de español. No olvidaste para suscribir con el canal. Y así vamos traer muchos videos para ustedes. Gracias, es un placer para mí. Gracias, es un placer. Mèsi, se yon plezi. Que Dios te bendiga. Ke Bondye beni w. Es un bono. Sa se yon bonis. Ok, tchao.